Èske li posib ke yon moun ki genyen TPS, èske li kapab ale Kanada? Paske m konnen ke ou kapab ale an Ayiti an TPS, men ou bezwen travel document. E nan ka Kanada, èske moun sa bezwen yon viza an plis, oudimwens avèk TPS la, li kapab ale Kanada pou l retounen? Depi ou gen TPS, ou kapab mande travel document pou vwayaje, fò gen pèmisyon sa. Men pèmisyon sa, gen moun ki rele l viza. Se pa yon viza li ye kote Etazini ba w yon viza pou al an Ewop, an Azi, an Afrik, an Amerik. Li ba w yon, yo rele l sa advance parole. Sa vle di imigrasyon alavans, li di w ke avèk dokiman sa, lè w tounen, ou pa, w ap, li ka kite w rantre, mwayennan ke ou respekte tout lòt kondisyon yo. Sa vle di, Etazini pa konsène de kote w ale a, men yo gen plis konsène èske yo ka kite w rantre lè w retounen. Sa vle di gen peyi tankou Repiblik Dominikèn, Bahamas, Ayiti, Brezil, Chili petèt, ki pa mande viza pou moun ale nan peyi sa yo. Si w gen travel document, ou ka achte biyè davyon ou ale nan peyi sa yo san pwoblèm. Men gen lòt peyi, ou yo mande viza pou moun rantre ladan yo. So kounye a la, si ou gon travel document, li pa sifizan pou pèmèt ou rantre nan peyi sa yo. Fò gon viza ki pou pèmèt ou rantre a Lafrans, o Kanada, yon seri de peyi konsa ki mande viza. So, travel document se pou l pèmèt ou retounen isit, men li pa ba w aksè, li pa ba w otorizasyon pou ale nan okenn peyi. Se ou menm ki pou konnen èske ou gen posiblite, ou gen kondisyon peyi sa pou rantre ladan l. Se sa k fè anpil moun rele l viza, men ki vrèman li pa viza paske Etazini pa ka ba w dwa, Etazini ka ba w otorizasyon sèlman pou tèt li. M ka ba w kle kay pa m, men m pa ka di w, monchè, ou ka al kay James epi w dòmi jan w vle, men kle kay la, ou rantre lè w vle. M pa gen otorite sa, se James ki pou ta ba ou l. So, lè w al nan lòt peyi, se lòt peyi a ki konn kijan l ap resevwa w, men Etazini sèlman di w, depi w sòti, lè w rantre, l ap resevwa w.